pase, Naïka? E tas ou ye la? Sèvant, reyaksyon ki touye m wi, sèvant, m pa kapab ankò non. Jezi papa. Kòmsi sè Naïka, ou pa al lopital? Non sèvant, m pa ko ale non, m pa ale non. Non, non sè Naïka, m pap ka gade w konsa menm, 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 menm. Oh, ban m pran telefòn mwen m fè w bèm mennen w lopital. M pap kapab. Jezi. Woy, m pa gen entènèt. Papi. Cheri. Ou konnen avanyè, pandan m te ale nan pak la, mwen jwenn yon mesye avèk yon boutèy nan men l, l ap bwè tou sou. Ou konnen kote vye dlo kana yo konn benyen an? Wi cheri, m konnen l wi. Li pa pè pou l al benyen nan vye dlo sal sa non. Brezilyen konsa yo ye. Depi yo sou yo tankou moun fou. Non bebe, se pa brezilyen non. Se yon ayisyen wi l ye. M pale avèk li. Ah cheri, depi w di m ou pale avè l, m kwè e preche w preche. Moun mwen rankontre a, li pale m de Jezi. De sè moun nan ki se yon sèvant, li pale m de Jezi. Men, si Jezi sa egziste vre, kote l te ye pou l kite frè m yo bay manman m pou lajan? Yon manman ki pote w 9 mwa nan vant, ki lete w 18 mwa tete. Jezi, èske w egziste vre? Ay manman! Si manman m te la, li t ap di non cheri, al benyen non. Men rad, chanje rad sou pitit gason m. Ou pa gen entènèt sou telefòn ou? Non sèvant, m pa gen entènèt la wi non. Sè Naïka, èske ou ka mache? M pa ka mache non, m pa kapab non. Pa gen lechwa non. Jan m wè w ye la a, m ap oblije leve w pou n al nan palad la pou n al tann bis pou m mennen w lopital. Fò m leve w. Woy! Sèvant, kòman w fè lou konsa? Yon sèl moun pou lou konsa, m pap kapab, m pap kapab, m pap kapab, m pap kapab. Fòk mwen, si m wè yon blan la, m ta fè l fè yon bè pou mwen, pou m mennen l lopital, m pap kapab. Wi, frè Evens. Bonswa. Sè Josette, Bondye beni w wi. Kòman w ye sèvant? Avèk Bondye tout bagay byen frè Evens. M kontan wè w wi frè Evens. Mwen menm tou wi sèvant Bondye. Menm kat mwen mwen ba li. Mwen di l nenpòt pwoblèm li genyen, li ka rele mwen. Wi cheri, se trè byen. Ann ale non bebe. Bebe, mwen gen yon lòt bagay pou m di w ankò wi cheri. Ankò bebe? M pa swete w ta fache non. Ah cheri, m pap fache. Ou mèt pale. Sèlman w pwomèt mwen cheri, ou di w pap fache? M ta swete sa wi cheri. Wi cheri, m pap fache, m pwomèt ou. Kenbe pwomès ou wi bebe. Dakò? Sèvant, sa k ap pase Tamara konsa? M pa wè l nan aktivite jenès la menm non. Sa l genyen? Frè Evens, menm mwen m vin wè Tamara neglijant sèjousi. Ou pa bezwen okipe w frè Evens, m pral rale zòrèy li. Se trè byen sèvant. Ou konnen nou pa ka pèdi Tamara nan jenès la. Dakò sèvitè. Ebyen sèvant, m te byen kontan ti dyalòg la wi. Di Tamara n ap tann li. M pa rete non. M ale wi. Ale ak lapè Bondye sèvitè. Dakò sèvant. Bondye beni w. Ok sèvitè. Ou konnen pandan moman desanm sa, fanmi mwen gen pou fè dans. Yo konnen se kretyèn mwen ye. Men matant mwen te rele m, li di m pou m voye patisipasyon pa m nan. Tout pitit ap bay. Sa w panse? Fò m ta voye pa m nan wi cheri. Se pa ou ki ta di yon bagay konsa. Manm legliz ou ye? Vis prezidan dam ou ye? Ah mezanmi. Ta kite pou yon lòt moun. Ah bebe, ou pa byen fache. Ou te pwomèt mwen ou te di ou pap fache. Fò w ka konprann mwen tou. Wi cheri, m te pwomèt ou m pap fache. Men, pawòl sa w vin di m la, li afekte lavi espirityèl mwen. Bebe, please. Cheri, si se pou bagay sa yo matant ou ap rele w sou telefòn, pou m pa fache avè w, ke w bloke l. Ou wè, si se pou grangou, pou maladi, m ap voye kòb. Men si se pou bagay sa yo, oken jamè, jamè! Ou pa rete? Ann ale non. Cheri. Bebe. Sa k pase w jodi an? Sa fè lontan ou pa mennen nou sòti. Ah bebe, m ta byen renmen sòti avè nou chak jou. Men ou konnen, se yon fot de tan. Ou pa t menm panse si m t ap sòti avè w jodi an. Se pa vre? Se vre cheri, men ou konnen fò kreye tan pou nou tou. Dakò cheri, m ap fè sa. Ou byen dakò bebe? Dakò. Papi, manmi. Cheri. Kòm m wè n ap pale, m prale sou plas la m al fè yon ti jwe. Ou kapab ale wi Ruth. Men piga w fè dezòd. Non. Dakò. Sèlman pa ale lwen non. Non manmi. Dakò. Kouzen, sa k ap fèt la? Anfòm wi kouzen. Poze menn. Trankil wi. Fè yon ti chita non. Sa va non papa. Sa w ap fè la? Yon etid m ap prepare wi kouzen. Ebyen kouz, e kay la k twò piti? Non kouzen, anndan fè twò cho. M twouve la pi agreyab, m vin la. Men, gen vantilatè kouzen. Ou konnen, m ap jere bil kouran. Oh! E pa Tamara a? Cheri. Bebe. Ou konnen Ruth maledve anpil. Oh. Kòman sa? Otrejou, lè sè Josette te vin lakay la, m te di l vin jwenn mwen nan kwizin nan pou nou pale. Ruth kanpe nan fenèt li a nan chanm li an, l ap tande tout sa mwen menm a sè Josette di wi. Cheri, nan eta sa Ruth vin ye? Jan w tande a. M pa kache di w. M te voye l anba chaplèt. Kouzen, ban m di w. M remake gen plis ke 2 semèn manje ap jete nan kay la. A kouzen men ou konnen apeti ale, lespri a okipe men. M konprann, men fòk ou konnen se sante a w ap detwi. Se gou bouch la pa genyen. Ou wè, pou m t alèz la, se bò kote l pou m ta ye, kouzen. Tèt chaje, kouzen. M ta renmen konn non l. Kijan l rele? Menm mwen, m pa konn kijan l rele, ki kote l rete nan zòn nan, ak ki moun l ap viv. Ebyen, yon enkoni, kouz? Non, li pa yon enkoni non. Mwen jis poko konn non l. Oh Tama pitit kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Ah mwen la kòkòt. An pasan pitit, m pat menm panse si m tap wè w la menm. M tèlman gen zen pou ou. Ban mwen l non pitit, li tou cho? Oh pitit sa w gen yon cho konsa? Hey pitit, otrefwa pitit manman w parèt lakay la de ran dlo, de ran larim. Hey Kounye a li vin kot manmi m. Men manmi m t ap fè yon bagay nan kizin nan, kounye a manmi m di l vin jwenn li nan kizin nan. Men pitit ou konnen kizin nan tou prè chanm mwen an, hey! M al foure zòrèy mwen nan fenèt nan pou m tande. Tamara, sa m tande la pitit? Kisa l ye? Cheri, tout tan m di w baton pa elve timoun. Lè jenn fanm mande baton, se ba l baton wi. Ebyen cheri mwen menm, Mwen pa avè w. Baby, an palan de sa, jan m wè Ruth lan, m pa fin konprann Ruth non. Men cheri, kisa w panse Ruth genyen? M wè kò l vin dou e l ap dòmi detanzantan. E pafwa li fè kèk ti touse tou. Ebyen cheri, se manman w ye. Deja ou konnen mwen menm mwen pa gen tan. M soti bonè m antre ta. Fò w met kontwòl sou Ruth. Ebyen dakò cheri. Jan m wè a la, m genlè pral nan pòs la epi m al make yon lè pou li wi. L ap vrèman bon. Pale m de li. Ki stil li, ki koulè l, ki fason l ye, bagay sa yo. Se konsa m ka wè kiyès. Eksplike m enpe de li, kouzen. Franchman, ti grenn sa yo pa ka rekonèt li. Kouz, yon bèl ti dam nwa wi menn. Lè m di sa, li byen abiye. Li pòtre yon ti sè legliz. Se sèl nan rèv mwen m wè l ap pantalon. Li ki bèl zye. Li pale tankou timoun nan Nò. Oh! Li pale tankou moun nan Nò? Ebyen, lè l ap pale, se akey, zanmanm, ò ò. Ay, tèt chaje menn. E pa m te dwe gen mennaj Tamara? Oh mezanmi poukisa manmi m ap plede ap fè moun pou mwen konsa se pa vre non. Humm Tamara pa fè m sa ou konnen e 2 ti jèn nou ye banm bagay la jan l ye a oh oh. Bon banm baw verite a se jis yon jènòm mwen gen kap koutize m men mwen pa avèl. Ou pa renmen l Tamara? Humm pa konnen men m gon ti feblès pou li. Ah bon ti feblès menm hehey lòt semèn nan m pral tande renmen map chita sou ti chèz bam poum pran zen sa hehey humm men zen. Kote Ruth? Wè li, wè lèm di w tifi sa se maledve l ye, tann dat nou chita la nap pale la ou janm wèl tounen? Ah chérie, timoun nan vin nan pak, kite l enjoy li. M konn sa wi, ou menm ou son papa k sitirè anpil wi. Ruth! Ayy kouzen ou fèm ri wi, ebyen ou wè kiyès? Non kouz, m pa wè kiyès. Ou wè, si m te wè kiyès, m ta pral lakay li pou m di l sispann fè kouzen m soufri. Wi kouzen, m konn sa. Ebyen, m ale wi. M kite w la wi. Na wè. Dakò kouz, respè. Ah! Ou kwè se Tamara? Tamara m rekonèt la wi. Pitit sè Josette la. Se sèlman li menm m konnen k pale tankou timoun nan nò. Ake, zanmanm. Se sèlman li menm m konnen k pale konsa. Antouka. Hehey! Humm. Sa ye la? A pitit, e pa sa w panse a. Apa mouchwa gen san? A kòkòt, t'inquiète, depi avanyè wi pitit, m santi kò m pa bon, m ap plede dòmi, epi lè m touse m jwenn san nan sèvyèt mwen. E pa anyen baby. Se pou w di manmi w sa wi. A pwòp pitit, m ap di manmi m sa. A ou ka byen wè se chalè k fè sa. Ki mirak yo kite w sòti pou kò w? A, manmi m ak papi m lòt bò a wi pitit. Y ap fè wòbòs. Pa kite yo konnen si m la non. Dakò cheri, m pap menm kite yo konnen si m la. Wait! E pa manmi m k ap rele m la? Wait! Kòmsi m tande vwa manmi w. Sonje sa m di w. Pa gen pwoblèm bebe m ale. Ebyen dakò kòkòt, mèsi pou news lan. Chaj. Sè Deborah, dènye fwa nou pa t gentan fin pale non. Ebyen Tamara, ann kontinye dyalòg la, menm lè m wè ti farinaj la plis ap bay pwoblèm, men, pa di m ou gentan renmen ak jenòm nan non. Non, e pa sa. Sa m te vle di w, Chak lè li adrese m lapawòl, mwen toujou mal reyaji avè l. M pran dènye kou a. Manman! Kleren m fini, pitit ou pa gen kòb non pou m pran kòb non manman. Tamara, ou te di m ou renmen l. Ou pa gen dwa mal reyaji avè l. Anplis, ou soti nan fanmi kretyèn. Ou se yon egzanp. Lè w nan lari, yon moun rele w, ou sipoze kanpe pou tande sa l ap di w la. Pa fè sa ankò non. Si se Ayiti ou te ye, yo t ap ba w kout mouchwa, yo t ap zonbifye w, yo t ap fè w vle menm lè ke w pa t vle. Oh! M pa t konn sa non. Mèsi sè Debora. M p ap fè sa ankò. Tama, ou pa pale sa avèk manmi? Se pou w di l sa wi, l ap gen konsèy pou l ba ou. Ebyen dakò sè Debora. Mèsi anpil pou konsèy ou yo. Ebyen se te yon plezi. Lè w rive, sonje salye sè Josette pou mwen wi, paske m anvi wè l anpil. Dakò. Ebyen dakò sè Debora. Ok Tama.